Hey, debitan m yo, kòman nou ye, kòman nou ye? Mezanmi, m fin travay videyo a, m te pot ni relatif la, ni gwouv yo, nan yon sèl videyo, men m wè videyo a ap twò long. Tande byen, tande byen. M ap ban nou gwouv la avan. Tande m, tande m, pran san m tande. M ap ban nou gwouv la avan, epi lè m fini, m ap ban nou relatif yo. Paske m santi ke videyo a vin twò long, lè m vin mete relatif yo ansanm avèk gwouv la. Paske fò m pran pasyans pou m montre nou l, pou nou kapab, paske nou se mwen, mwen se nou. Mezanmi, eskize m, videyo a ap vin twò long, sa fè m pa tou mete relatif la avèk gwouv la nan yon sèl videyo. M koupe videyo a, m fè l fè 2, m ap ban nou gwouv la avan, epi paske m wè plis moun te vle gwouv lan, m ap ban nou gwouv lan epi relatif lan dèyè. Tande sa m di a byen, tande. Gwouv lan, ok, men gwouv lan. Pou fè gwouv lan, an premyeman, fò w konn yon a, fò w konn akò yo. Paske, pa rapò de gwouv la pral fè a, gwouv la pral mande pou pran yon grenn kòd sou chak akò ki nan mizik lan. Ok, si m fè. Wè la m gentan itilize re a la. Wè la m gentan itilize, la m gentan itilize sòl lan la. Ok, pou m fè gwouv lan, ban m itilize yon ti koris. Ok, te m di nou kòman nou pral fè l anvan, wè. Mwen pa ka fè, wè. Mwen sèl Jezi, pa ka fè wout sa, mwen sèl san li. Mwen pa ka fè wout sa, mwen sèl. Mwen fè wout sa, mwen sèl san li. Mwen pa ka fè wout sa, mwen sèl san Jezi. Pa ka fè wout sa, mwen sèl san li. Ok, nou wè la, nou wè kòman gwouv lan fèt la? Wè m fè. M tounen ankò. Kounya la, kounya la, m itilize, wè, m te pran re, fè m di nou, nou sipoze konn akò nan chak yo, wè, m te pran re a, wè, m te pran re a. Wè, m fè. Kounya m fin desann re a, m te pran re a konsa, kounya la, m pral pran la a, wè. Wè. Ok, ban m itilize yon beat avè yon ti koris tou piti. Ban m itilize yon ti koris pou m fè sa m pral fè an pase pou nou. Ok. Te m itilize yon ti beat. Ban m wè si gita m la. Ok. Ok, gita m pwisan la, gita m deja anlè la. Ban m itilize yon beat. Ok. Plis ke la, ok, tem, nan la tem retire, di lan kote m tounen nan menm son m te a, m ap retire, di koris lan. M ap retire koris lan, tounen nan menm son m te a ankò, jis pou n konprann li nan fason n sipoze konprann li, ok? La nou sot tande kòman gwouv lan pati, ok? Kounya la m tounen menm kote m te ye a ankò. Men sa m sot fè, ok? Men sa m sot fè nan gwouv lan, ok? M fè wè? Sa fè m di nou, nou sipoze konnen akò yo anvan nou pase, n ap bezwen pran yon ti kras, e pa ti kras, n ap bezwen pran yon grenn kòd sou chak akò mizik lan genyen. Ok, wè? Sa fè m di w ap bezwen konnen nan gade wè la. Lè m di w sipoze konn akò yo anvan w fè gwouv lan, ou. Ou ka panse se manti wè m fè. Videyo ap twò long. M koupe l, m ap vin a rès lan pou nou.